ke bif Wendy avè m nan e Jandouz ki envante l. M pa al ba tèt mwen. Jandouz ki envante l. Hey zanmi m kòman w ye? Ou konnen depi gen yon nouvo news ki tonbe n ap fè w part de sa. Ou sou chanèl Rapò ak Reyalite. Jodi a nou gen yon nouvo news pou ou kote ke nou pral ba w tout eksplikasyon an plen kote Trouble Boy ap eksplike sa ki kreye bif ant li menm ak Wendyy e Baky Popilè a e kòman sa te pase kiyès ki te entegre nan tout bagay sa yo ki kreye bif sa yo e li di ankò ke li menm li prè l ap eksplike tout bagay zanmi m. Nou p ap fè twòp detay ann al nan videyo a menm pou n kapab wè Trouble Boy k ap eksplike tout bagay kote ke bif la kòmanse kote ke l fini. Zanmi m ann al nan videyo a. Ke bif Wendyy avè m nan e Jandouz ki envante l. M pa al ba tèt mwen. Jandouz ki envante l. Jandouz. Kòman Jandouz envante l la? Epi Oh, m pral eksplike w. Wendyy unfollow m. M ekri frè m, mwen di bro, ou unfollow m wi, misye di nan moman an, li bezwen yon ti konsantrasyon, li pral pran yon poz, misye di l unfollow tout moun nèt. Kounye a la m di misye, ah, nòmalman, e granmoun nou ye, m ap unfollow tou, misye di pa gen pwoblèm degaje m. M unfollow misye, Jeanne 12 filme, li screen kote m unfollow misye al poste. Ok. Misye ale sou story Instagram li, li poze kesyon, konbyen nou panse pousantaj amitye Trouble a Wendyy an ye? E pa kont, lè Jeanne 12 te bezwen fè PSK, SPK avèk Wendyy, se mwen l te rele a Gaël. Wendyy di m, yo, e sa k fè nèg yo tou ap derespekte w, m pa pral nan ti bagay ti masisi sa yo non. E kounye a la, kiyès ki kouri foure kò l anba Wendyy pou kraze m, pandan l te fin kraze m nan istwa Rutshelle la? Se misye ki te lage voice note nan deyò paske l t ap file Rutshelle. Kite sa la. Non, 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 pou mwen, se mwen ki chwazi pale. Se mwen ki chwazi pale. Pou moun k ap plede di m gen pwoblèm a Wendyy yo. Ki pwoblèm pou m gen a Wendyy? Eksplike m. Mwen menm pou kò m s on pwoblèm. E Trouble Boy mwen rele. Kòmsi nou pran san nou menm, nou pran san n pou n detwi m menm, nou pran san n, nou renmen sa. E avantaj mwen genyen, kontantman m a lanmou m tèlman bon. Kòmsi m tèlman gen tan pou m renmen moun, e kòmsi m gen venkè. E sa k fè Bondye ban m fòs ak kouraj pou tout sa m ap fè m toujou venkè. Nou fèk kare, fèk kare wè m la. E m ap toujou le a. Fè m konfyans. Jeanne, 12. Jeanne, 12. M pran responsablite m. M pa t vle pale de ou but Jeanne 12 ki kreye bagay sa. E Wendy te pale menm. E ou menm ki mal nan bagay ti masisi sa yo, sa k fè yo tou ap derespekte w. Jeanne 12 did that. Misye bay vwa tout moun men li kaka. Yeah, yeah, I can. Yo, antouka, n kite sa mache. Paske. Mwen m pa vle pale sou sa. But mwen menm fò m toujou eksplike moun sa. Kòmsi yo, mwen pa renmen pale, sa fè m pa renmen pale, paske pale la gon grenn bagay, gon pakèt, son anchenman de, kòmsi de bagay li ye, son pakèt istwa l ye. Ou konn sa m di w lan? Ou nan, m site non misye la, m oblije bay istwa presedan an, m ba ou l. E Jeanne Douce te nan gwoup moun ki t ap peye l nan staff management mwen alepòk, lè l fin lage voice note bay Rutshelle la, li lève gwoup la. Apre sa, lè nèg yo ekri l, li di, tout atis konnen, atis, medya pa janm zanmi atis. Kounye a la, lè misye lage bay Wendyy an, lè l fè sa, m ekri misye, m di misye, yo, sa k gen la? Misye di m poze, m di misye, you know what? 2015 pa 2019. Misye di m kòman sa son menas, m di misye pran l jan w vle. Antouka, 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 antouka. Bon, pou m tounen, paske youn nan bagay m konnen avèk Wendyy ki enteresan, se ke misye kanpe sou pozisyon l, misye pa stil nèg k ap ba w kòmsi fo vizaj, di jan. M raple misye t ap ban m istwa ki konpayi sa t rele l pou di y ap ba li, k ap ba li entènèt pou l fè piblisite pou li, misye di non, m pa gen, m pa gen pàn entènèt. Vwala, se sa m ap di w, moun yo pa konn amitye m, yo pa konn on tyè de amitye m a Wendyy. Pàn kawotchou Wendyy a, nenpòt ki lè a, e sof mwen k ret pre l, mwen l ap rele. Pou yo minimize m konn sa yo di, Wendyy pa pran viza, li mennen m anbasad yo di yo pap ban mwen l pou yo mete m konsa, I ain't not like that. M gen pèsonalite, m gen karaktè, mwen pa konsa. M tande Wendyy pa pran viza pou tèt mwen menm. I'm not like that. M pa konsa, m pap janm konsa. Un homme reste un homme jusqu'à ce qu'il perd ses deux testicules. Pa m yo toujou la piti. E m pap janm pa gason, m pa gason raz. Enbesil. Enbesil. Yo, misye, yo, ou konn nan moun nèg kòmsi yo, kòmsi misye, misye, pou detwi m, but sa m gen, grenn bagay m gen m di nou, nou fè ase, nou wè m toujou la e m ap toujou la raz. Lè m ale ay granmèt la k ap di pwen bar. M pa dakò, paske Trouble pa m di w sa menn. Ou se youn nan nèg m konnen ki pi rezilyan. Paske w ap pale de Jeanne 12 men, yon pakèt moun eseye detwi w bro. Yon pakèt. E se se depi o kòmansman. Non, kòm ou vini avèk kesyon ke pou m montre w ke se misye ki kreye l, e m eksplike w nwa su blan, ke kòman misye kreye l la. Ou pa eksplike w ki lòt bagay misye fè ankò? Sa vle di, bagay on Falou la fin fèt wi. M jwe nan, m ap jwe menm kote a Wendy. So, lè m ap desann stage la, m pa wè Wendy. Wendy rale tèt mwen, nèg k ap ban m sekirite a rale m, li voye m nan bra Wendy. Wendy pran m nan bra l, li ban m lanmen. Ou konn sa misye fè? Misye poste kote Wendy ap rale m nan an slow mo, li poste l. Ay di men m fin jwe Wendy ap monte. M ap desann. A moun pa m k ap kouri dèyè m, Wendy ap monte a moun pa l k ap kouri dèyè l. Ay di yo, s on bagay, yo, Yo fè nou konsa an Ayiti, yo fè nou. Kòmsi yo fè nou pou nou pa renmen, lè de moun renmen youn lòt, oubyen lè de moun apresye youn lòt a juste valeur. Nou just pa renmen sa ditou. E kòmsi w ap jwenn yon dènye entru ki soti de nulle part, epi ki di ok, ay, ba l kraze sa. Nou pa konn lè m ap vibe a zanmi m, nou pa konn sa k rive m, nou pa konn sa k rive nèg la. Poukisa l pran pozisyon sa a? Yo, nou just lonje dwèt sou premye moun, Trouble Boy, malfektè, Trouble Boy. What? Come on, ann kite sa man. Twòp bèl enèji man, pa gen tan pou sa. Yeah man. Paske m mande w ki rezon e Jean Douce ta gen ki dèyè ki motive l pou sa bro. Èske w te fè misye yon bagay tou? Men nòmalman pou m ta fè misye yon bagay, fò s on moun bagay, fò s on moun m ta abitye koutwaye RD, se pa kòm s on moun mwen konn mwen koutwaye souvan, s on moun mwen konnen ki egziste, m bay respè l, li ban m respè l. S on moun k antre sou mwen, ki poze m kesyon, lè l bezwen yon bagay, ki tcheke m. Ou konn sa m di w lan? Kòmsi nèg yo just kòmsi hey, yo fò yo jwenn yon bagay pou yo kraze m or blaze m. Yeah, yeah, yeah. Antouka, mwen m speechless paske m pat vle rantre nan dosye sa. Non, se chwa pa m. Mwen menm ki fè chwa sa aswè a. Mwen menm ki fè l. Pase moun toujou ap, like, oh, yeah, fò n remake tou, fò n pran san nou lè poze kesyon, moun di, oh, why kòmsi tout moun nèt e misye? Why poukisa tout moun lè yo bezwen atake? Tankou Franco Love, monchè. C'est pas un homme. Franco Love fè m yon dènye bagay, menn. Misye ekri m, misye mande m pou m patisipe nan yon live avè l. M di misye, you know what? Nan moman m tèlman entènèt la, moun yo ap, kòmsi, gen de bagay, menm si m fè l, menm si m pa fè l, yo kreye yon tenten.